Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Alò se Mister Lepon pou yon nouvo videyo kote ke jodi an nou pral pale de yon bagay ki super enteresan. Ok, bon, jodi an nou pral pale de yon videyo ki super enteresan. E ke jan m toujou di nou an, evite scam yo, so fè envestisman long term. Fè des envestisman kote ke ou pap bezwen nan kè sote, si w al dòmi aswè a, demen maten kòman sa ap ye, non. Aprann epi mete plis konesans nan tèt ou. Mentnan, pou w kòmanse, ou kapab ale pou tape, c'est quoi le trading? Voilà, c'est quoi le trading? Donk, w ap jwenn plizyè enfòmasyon depi kèlke ane ki la, w ap jwenn de kou, w ap jwenn de seri de fason pou ede ou fè kòb. Donk, si ke ou pa t konn anyen nan trading, sa yo yo ap ede ou pou gade enpe videyo e ke pou kòmanse konprann. Nou menm, kòm dabitid, depi ke ou ekri nou, nou ale dirèkteman sou Telegram e ke pou nou kapab fè w kado yon fòmasyon. Pou nou kapab fè w kado yon fòmasyon ki pale de Bitcoin e ke pou ou menm pou kòmanse swiv, pou konnen kisa ki Bitcoin an e menm ki eksplike kisa ki kripto monè a. Plis pase 200 moun deja resevwa fòmasyon yo a. Men mentnan, kijan ou menm ou pral resevwa fòmasyon an? W ap jwenn yon lyen nan deskripsyon videyo an ki se lyen WhatsApp mwen. W ap kapab fè pati de klan m nan ki se gwoup WhatsApp mwen. E sesi, w ap kapab pwofite de tou e de tou e de tou. Donk, mwen prale moutre nou dirèkteman sou e prale sou e MetaTrader 4 mwen, ki se kote trade mwen yo konekte ansanm avèk broker ke mwen itilize an. Donk se la ke mwen verifye tout bagay. Jan ke w ap gade la, w ap wè ke sa se pair yo. Donk sa se pozisyon yo, sa se kòb lan ki ap brase la, ok. Gen 91 dola an pozisyon, kont mwen an pase a 1527 dola sou li. Donk, dènyèman, nan videyo pase yo, nou te kapab wè konbyen ke li ye. Epi, jodi a, mwen deja anrejistre 52 dola benefis. Donk, san ke mwen pa fè anyen, byen ke mwen konn trade, men se san ke mwen pa fè anyen. Piske alepòk, mwen te konn itilize sa, ki se KuCoin, ki se yon echanjè e ke ki kenbe kripto monè e ke w ap jwenn lyen an nan deskripsyon si toutfwa ou ta renmen enskri sou li. Se tankou Binance ke li ye, ok, ou mete kripto monè sou li, menm jan ou mete sou Binance oubyen lòt yo. Mentnan, mwen te konn trade sa anpil e mwen te konn fè anpil pèt. Se pa ni 1, ni 2, ni 3 pèt. Mwen te konn fè anpil pèt, sitou nan trade kripto, paske mwen pa renmen al trade Forex. Men, byen ke depi 2019, mwen konnen sa ki rele Forex. Alò, sa ke m te renmen trade, se te Bitcoin, Tron, Ethereum epi XRP. Mentnan, m pral montre ou nan istorik mwen yo, piske yo p ap efase, kote ke mwen te konn trade e kòman mwen te konn pèdi. Sa pa vle di tou, mwen pa t konn genyen. Donk, dènye trade mwen pèdi an, se sou XRP, se te an 2022. Vwala, se te an 2022, mwen te pèdi alò sou li. Mentnan, se, non, pa t an 2022, se 22 janvye alò. Ok, alò pou mwen kontinye, ou kapab gade la. La w ap wè ke mwen fè yon valè benefis, sa ki an vè yo, w ap wè m fè 13 dola, m fè 1 dola, m fè 2 dola, m fè 6 dola, men la w ap wè m pèdi 220 dola, m pèdi 90, w ap wè la ke m fè 1 dola, donk m ap fè pa 1 dola, m ap pèdi pa yon pakèt. Malerezman, yo pa ban mwen tout rès yo, pou m te kapab montre ou tout kòb ke mwen menm mwen pèdi. Lòske ou ale la ankò, donk mwen gentan montre ou yon premye pati, lòske ou ale la ankò, ou pral wè ke kote ke m te konn pèdi toujou an trading. Donk mwen te konn pèdi yon bon valè kòb, e w ap wè kantite kòb mwen menm mwen te konn pèdi. Pandansetan, depi mwen tounen sou wobo m nan, byen ke wobo m nan te toujou an mach, m deside pran tout kapital yo e kite kripto pou mwen kontinye nan Forex, donk mwen fè plis benefis. Ou kapab gade la, w ap wè ke m te pèdi 1428 dola kòm dènye pèt yo. W ap wè ke m te gen yon valè kòb ki te pèdi. Sa ki fè m gen yon valè dèt. Anfèt, sa se bokou. W ap wè mwens 66, mwens 108, mwens 102, mwens 0,75. W ap wè anpil, anpil, anpil pèt. Donk gen anpil anpil pèt e sa fè trè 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 mal. Men de nos jours, m prefere ale trade Forex, puiske m te deja konn trade Forex, m te deja gen kont Forex mwen, ebyen sa vin fè ke mwen prale pi lwen. Donk, jan ke nou wè li an, sa se FBS mwen ki se broker kote m konekte an, e sa se MetaTrader 4 mwen ki pou fè wè trade mwen yo. Donk, akoz de sa, mwen deside di, a chak peryòd, m ap lanse yon kont 1000 dola. Sa se yon kont 1000 dola ki lanse, ki genyen apèn 10 jou, 11 jou, je crois. Wi, puiske mwen lanse li, se mèkredi avan dènye semèn mwa de mas lan. Donk se 5 plis 3, 8, plis 3 fè 11, ok? 11 jou deja, e mwen deja nan yon sakre pwofi. Donk nan 11 jou, ou pral wè, nan 11 jou, n ap pran les 3 dènye mwa pou m te kapab wè tout. Nan 11 jou, mwen deja rantre 1154 dola pwofi. Donk, san ke mwen pa fè anyen ditou, puiske se wobo an ki ap mache. Vwala, sa se pozisyon yo. Donk, jan ke w ap gade la, si ou konn trade deja, w ap kapab wè sa. Donk, mwen menm, mwen pa bezwen te la pou m t ap koupe pozisyon oubyen pou m t ap fè de seri de bagay. Ebyen, yo fèt pou kont yo e otomatik. Mwen mèt gen chaj, mwen mèt pa gen chaj, se kòb lan ki toujou ap brase san ke mwen menm mwen pa fè anyen. Mentnan, pou ou menm pou genyen li, ok, li fasil, w ap jis achte yon wobo epi ou depoze kòb sou kont ou. Ok, depi ke ou gen kont lan, ou depoze kòb sou li, donk se jan ke w ap gade li la, ok, sa se kòb lan, ou depoze kòb lan, ou ale nan depoze, ou depoze kòb lan. Depi ke ou fin depoze kòb lan, ebyen ou kapab verifye trade ou yo gras ansanm avèk mesye sa ki se MetaTrader 4. Donk lè sa, chak jou w ap kapab fè pwofi. Mentnan, an nou analize pwofi yo, kòman sa yo menm yo ye, puiske yon wobo trading se deja yon pakèt afè. Donk, an nou analize pwofi yo, w ap wè kòman sa ye, nou prale dirèkteman nan kalkilatris pou nou wè. Si ou achte yon wobo, ok, epi ou mete, an di ke ou achte yon wobo pou 700 dola, epi ou envesti 1000 dola sou kont trading ou e ke pou wobo an travay pou ou. Ou fè yon depans de 1700 dola, ok, donk si ou fè yon depans de 1700 dola, donk chak jou wobo ap ba ou anviwon 1 a 3 pousan. Pafwa li kapab ba w plis. Donk 1 pousan de 1000 dola, sa deja ba ou yon sakre 10 dola. Donk chak jou ou gen pou fè 10 dola benefis. Men, pa bliye, ou kapab fè plis ke sa toujou. Ok? Puiske 1 dola, se deja pa lafè. Ok? 10 dola, se deja pa lafè. Puiske si jodi an, ou te fè 10 dola, kont ou an pase a 1010 dola. Demen, si Dye ve, ou fè 10.1 dola. Donk, apre 10 jou, ou deja pase nan 100 dola. Donk, apre 10 jou, kounye a la, w ap kapab kòmanse fè 11 dola pa jou. Donk, pou 30 jou trade, ok, puiske de vandredi a 4 è jiska dimanch a 4 è, pa gen trade. Ok, pou 11 jou trade, w ap fè jiska 332 dola. Ok, w ap fè jiska 332 dola. Donk, 332 dola nan to di jou ke m vann kripto, li bay yon sakre 61 420 goud. Donk, ou kapab kreye sa ke nou rele, sa ke nou menm nou rele, m konn pale de li deja sou chanèl mwen an. Ok, lè ke ou gen yon lajan jounalye ke w ap touche, puiske si w konnen w touche 10 dola pa jou, sa deja bay 1850 dola pa jou. Donk, wobo an li menm, li trè itil. Donk, m ap fè videyo sa, tout bagay ap mache pou kont li, m pa bezwen enkyete m, m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm, se ke m konnen tout bagay ap regle, tout kòb ap fèt pou kont yo, e mwen ap fè yon sakre pwofi. Donk, jodi an, mwen deja fè 52 dola benefis. Yè, ki se 4, yè li te ban mwen 35 dola benefis, epi 3 avril lan, ki se lendi an, li te ban mwen 28 dola benefis. Donk, an 3 jou, ok, li deja bay yon sakre 100 dola. Donk, an 3 jou, san fè anyen, kit mwen gen chaj, kit mwen pa gen chaj, donk kòb mwen li menm, l ap toujou mache pou kont li. Mentnan, si ke ou menm, ou pa ta gen kòb pou ta achte yon wobo, ebyen gen posiblite pou aprann trade. Donk, kounye a, se jwenn yon bon lekòl pou aprann trade. Nou gen yon lekòl an liy ki pèmèt ke ou swiv kou san kase tèt, ki pèmèt ou swiv kou e ki aprann ou kòman pou trade. Donk, kou an, li pa chè, ok, kou an li se 497 dola, donk nou siprime 497 dola lan, nou mete li sèlman 47 dola pou nenpòt moun ki ta vle achte. Kit ou gen 47 dola lan an goud, kit ou genyen li an USDT, donk w ap kapab achte kou sa, ok, pou swiv li. Kou nou an li diferan pa rapò avèk lòt kou yo. Donk ou pa oblije gen yon bon entènèt kòmsi pou rete swiv li nan Zoom oubyen Google Meet. Donk ou kapab swiv li nenpòt lè depi ou gen chaj. Donk si ke ou pa t gentan maten oubyen ou te rate lè kou an pa egzanp, jan ke moun yo konn fè l sou Zoom nan, ou p ap gen pwoblèm sa, ou kapab achte kou an, ou sere l, w a gade l lòt ane si ke ou vle. Donk, anndan kou sa, nou mete kote ke pou ou menm pou konpoze, piske lè w fin konekte sou kou an, depi ke apre chak chapit, w ap kapab konpoze kòrèkteman. Mwayèn nou reklame se mwayèn 7, si ke ou pa janm fè 7, ou p ap janm kapab pase pou ale nan lòt chapit la. Donk, trading se bèl bagay, si ke w aprann trade, ou konn trade, w ap kapab fè yon pakèt bagay, w ap kapab fè yon pakèt, pakèt, pakèt bèl bagay. Donk, si ke ou gen yon wobo, deja w ap kapab fè plis bagay, piske w ap fè plis benefis chak jou, menm jan ansanm avèk mwen. Mwen menm, m pa fè anyen nan trade, sof ke m jis kite wobo m mache pou kont mwen. Alepòk, m te konn pèdi anpil, men de nos jours, m pa pèdi ankò, piske mwen gen yon wobo trading ki la pou li ban m kòb. Mwen retire kòb mwen chak lè m vle, epi mwen remete kòb mwen chak lè m vle. Ou kapab fè depo a an Bitcoin, ou kapab fè depo a tou pa kat bankè, nenpòt jan ke ou vle. Donk, se la ke mwen menm mwen enjoy mwen. Ou menm tou, ou kapab enjoy ou san pwoblèm. Wobo an, li fasil pou genyen l. Il suffit ke ou achte l, epi nou ede w nan rès etap yo, jiskaske ou genyen l. Se zanmi w Mister Lepan ki te ansanm avèk ou. Mwen swete ou pase yon bon aprè midi oubyen yon bon maten, depann de lè ke ou gade videyo sa. Donk, pran swen ou, sispann envesti nan scam, konsève lajan ou pou mete konesans nan tèt ou e pou ale pi lwen. A plis.